Jounen 7 avril sa a fè Duckens Moïse Nazon 32 zan. E nan jounen anivèsè jwè an, m deside fè yon videyo pou m fè yon ti pale de sitiyasyon li epi avèk kèk boulèt kanon ke l ap resevwa nan men anpil moun sou rezo an. Duckens Nazon se yon jwè ki fèt an Frans ki deside jwe pou Ayiti. E si n ap pran de lè l kòmanse a jounen jodi a la, Nazon vin plase kòm dezyèm jwè ki bay plis gòl pou seleksyon ayisyèn nan, a yon ti kras gòl an mwens de lejann nan Emmanuel Sanon. Duckens Nazon se youn nan jwè ki vrèman pote Ayiti nan kè l. Li pote peyi an nan kè l, li vrèman vrèman fè de zaksyon ki pral fè w wè se pa yon nèg ki just fèt an Frans ki vin chèche yon limyè nan seleksyon, men se yon nèg tou ki vini avèk tout kè l, tout lanmou l pou nasyon sa. Donk, ou kapab di tout sa w vle de Nazon, men ou pa ka di ke l pa renmen Ayiti. M panse ke ou t ap mechan anpil. Nazon se te youn nan jwè ki te pèmèt nou al chèche kalifikasyon pou koup di mond sa aprè plis ke 50 an. Nazon enskri 2 gòl ki vrèman enpòtan, sitou nan yon kontèks kote ke tout bagay te fini. E petèt ou pral di m se te wòl li antanke yon atakan, m ap dakò avè w. Men, te kanmenm gen de sakrifis ki te fèt tou. Nan menm peryòd Nazon pral fè triple fas a ekip Kosta Rika, misye ki te poste, li gen madanm li ki te sou wout akouche. Donk, tout bagay sa yo fèt dèyè do l. Li sakrifye moman enpòtan sa a nan vi yon papa, yon père de famille, epi li vin jwe pou seleksyon l pandan ke li te kòmanse match la sou ban. Donk, Nazon pral rantre nan match 2-0, epi li pral ban nou yon ti souf toujou. Avèk penalti an ke n jwenn nan, li choute, li rate, li jwenn rebon an. Li pral enskri dezyèm gòl lan, vrèman yon sipèb gòl, yon bisiklèt, epi l pral ban nou espwa, li make twazyèm gòl lan. Donk, san konte li pral fè gòl devan Nikaragwa, premyè faz lan. Donk, Nazon, an gwo, se te meyè bitè seleksyon nasyonal lan pou faz eliminatwa yo. An gwo, se yon jwè ke n kapab dedye kalifikasyon koup di mond sa a a li menm. Donk, Nazon pral kite peyi Latirki pou l pran direksyon peyi Iran. E avan Nazon te siyen, te gentan gen gè a ki kòmanse. Li potko jan l te vin ye an, men gè an te deja kòmanse. Men malgre sa, jwè an te yon opòtinite. Paske pa bliye, lè w se yon pè de fami, ou vin oblije pran oubyen pran de gwo risk, fè de sakrifis pou w ka mete fanmi w, pitit ou byen chita. Donk lè nèg la wè yon bèl kontra konsa prezante devan l, malgre li konnen ki risk, ki gwo danje ki gen ladan l, li te asepte siyen l. Paske kontra te bèl. E ou pa jwenn kontra sa yo chak jou. Sitou pou laj Nazon. Jodi an fè Nazon 33 zan oubyen 32 zan. Donk, misye pwofite, li pran avantaj lan, li siyen, epi gè an pral vin pi anraje ke jan l te kòmanse an. Sa vin koz, jounen jodi a la, Duckens Nazon, m pa di ki san klèb, men ki pa an aktivite pou l, oswa l pa nan posiblite pou l egzèse metye l lan. Donk, depi lè sa a, avèk nouvo jwè ki ap entegre seleksyon ayisyèn nan, ou vin santi gen de moun ki vle krache sou Duckens Nazon pou sa ke l te fè. Epi, yes, mwen menm se youn nan nèg ki tou kwè nan chanjman. Paske, m p ap kache di nou, m te kòmanse santi m fatige pou m ap pale de, yes, nou te kalifye 74, nou gen Emmanuel Sanon. Pandansetan, si w ap pale de foutbòl brezilyen, w ap tèlman pale de lejann, w ap tèlman pale de lejann, w ap tèlman pale de bèl jenerasyon ke peyi sa pase. Men poukisa nou menm nou oblije rete pou n ap di, monchè, mwen nou sa nou te fè sa deja epi n fini. Non, mwen menm se youn nan nèg ki te tou vle swete pou m ap pale de wi nou te fè sa 74, nou te fè sa an 2026, e si Dye ve nou te fè sa tèl ane toujou. Sa vle di, nou ta swete ke nou gen yon pakèt lòt jwè ki ap fè koze, k ap mete non yo kòm de lejann nan foutbòl nou an. Pou nou pa sèlman rete sou Manno Sanon, plis de 50 an. Sa vle di ke fòk nou kòmanse rale nouvo moun. E sa fè aparisyon nouvo jwè sa yo, se yon bon bagay pou seleksyon an. Paske vle pa vle, Manno Sanon pa egziste jounen jodi an la. Li kite mond nou an. Donk, ap gon moman k ap rive, Duckens Nazon ap oblije pa nan seleksyon ankò. Paske l ap pran laj, li p ap nan bon nivo an. Donk, fòk li gon ranplasan. E si se Isidore ki vini a tan, kote ke Nazon pase, li fè tranzisyon ba misye, bat bravo pou sa. Men, èske pou lapèn, m pral di, a, Manno Sanon pa t itil anyen, e Nazon, epòk Nazon t ap briye an. jan ke nou fè l jounen jodi a, Nazon pa itil anyen, Izidò li ye. Paske se sa mwen wè gon pakèt nèg k ap fè sou rezo an, e l pa bon. Mesye sa pa bon sa n ap fè an. Paske on nèg ki fè nan yon ti kras tan, si n ap pran de 2014 a nos jours, Nazon te fè youn oubyen dezan, li pa t vin nan seleksyon, lè n sonje ti pwoblèm ki te genyen avèk Jean Jacques. Men m garanti nou si pa t gen ti pwoblèm sa a, peryòd sa a nou jwe anpil match, nou te jwe nan Gold Cup, nou jwe eliminatwa. Nazon t ap fè 3 gòl ki rete pou l jwenn Manno Sanon an. Li t ap gentan depase l. Èske n la? Donk pou anpil nèg ki pran plezi fè de pòs, paske nou tout konn reyalite rezo an, kote yon nèg gen dwa yon telefòn, li fè sa l vle, epi tant gen e trafik anba pòs nèg la, kòmantè, bay yo cho, gen ti jouk k ap fèt. Nou konprann reyalite an. Men sa gen yon gwo danje ladan l. Ou pa kab sèvi de li jis paske w bezwen fè sansasyon, ou bezwen like, ou bezwen kòmantè, w ap fè de pòs ki san sans. Èske n konprann? Donk, jodi an se fèt Duckens Nazon, m panse ke Nazon nan tèt pa l, se yon moun li ye. Li konn lè l anfòm, lè l pa anfòm. E misye sot rate 2 bèl okazyon la ki petèt te ka fè nou evite defèt e oubyen fè yon viktwa nan 2 match amikal ki sot jwe yo. Sa vle di jwè an pou tèt pa l, li konnen l pa anfòm. E si w fè yon kritik sou sa, l ap konprann. Men si w ap fè l yon fason pou w imilye nèg lan, pou w di a, e m wè gon towo ki te di, e Nazon menm se iglou m pral ba l pote. Se dlo m pral ba l pote pou jwè yo. Sa pa bon. Paske fòk ou respekte moun ki te fè pou ou. Fòk ou respekte lejann ou. E mwen menm m ap di l, Nazon se vrèman yon, paske w pa pral di Nazon te fè gòl devan Sent Kits. Nazon se nèg ki fè gòl fas a de gwo seleksyon. Se nèg ki ba Costa Rica gòl, se nèg ki ba Honduras, se nèg ki ba Panama gòl, se nèg ki ba Kanada gòl, se nèg ki ba Japon, Chin, se nèg ki bay majorite e gwo match ke nou ke n konn jwe yo. Misye vrèman, li konn enpoze l nan yo. E triple fas a ekip Costa Rica, m ap di l, se match sa ki kenbe nou an vi nan eliminatwa lan. Paske si Costa Rica te bat nou, li t ap pran yon bèl avantaj sou nou menm, petèt moral nou te ka tou kraze lè sa. Donk li te kenbe nou an vi. Donk jodi an se fèt misye, nou di l bòn fèt e nou ta swete ke FIFA mete bouch nan dosye an, pèmèt ke jwè ki ap jwe an Iran gen posiblite siyen e nan yon klèb, oubyen si misye poko ka jwenn sa a, ke l pwofite fè ti antrenman avèk de coach pèsonèl, pèdi pwa, travay devan kan, epi pou al fè yon bèl koup di mond pou nou menm. Antouka.